mete bagay ki kapab fè w ògeye. Pa bliye ke Labib di konsa, Bondye pran pozisyon kont moun ki gen ògèy. Lapè Bondye avèk ou. Depi w gen ògèy nan kè w, ou pa gen lanmou Papa nan ou. Men lè w gen lanmou Papa nan ou, ou prè pou w padone, ou prè pou w mache dwat, ou prè pou w fè tout sa ke la parole de Dieu di w. Lapè Bondye avè w. Youn nan sòlda m yo ban m yon ti dlo silvouplè. Gloire à Jésus. Alelouya. Vèsè 16 li di, men, fè sa nou konnen, hein, fè sa, alelouya, gloire à Jésus, alelouya, men fè sa nou konnen, hein, nou konnen. Fè sa nou konnen sa se renmen Jezikri bay. Lapè Bondye avèk ou. Hein? Renmen sa bay kisa? Bay lavi. Amèn wi. Li di se poutèt sa nou menm tou se pou nou bay lavi nou pou frè nou yo. Hein? Pou frè nou yo. Si yon moun ki pa nan bezwen wè yon frè li nan nesesite, si l pa gen pitye pou li, yon moun konsa pa ka pretann li renmen Bondye. Pitit mwen yo, pinga nou renmen sèlman nan bouch, nan bèl diskou ak bèl pawòl. Se pou nou renmen tout bon vre. Se pou tout moun wè jan nou renmen lè yo wè sa n ap fè. Mèsi pitit gason. Nou wè Jezikri pa t sèlman renmen, men l te fè aksyon. Ki aksyon Jezikri te fè? Sou lakwa, li remèt li bay brigan yo pou yo tiye l, pou l te kapab sove mwen menm avèk ou. Yo di nan tan lontan, lè yon moun fè yon peche, fòk yon sakrifikatè pral kote l pou esplike l tout sa w te fè k pa bon, epi pou w pote yon ti mouton san defo, san tach, pou l tiye l, pou efase peche w yo. Men Jezikri fè sakrifis yon sèl jou, epi se fini. Labib di se pou n montre jan n renmen tout bon vre, lè nou wè yon frè nan nesesite, lè nou wè yon moun ki an nesesite, ebyen moun sa nou lonje men ba l. Yon lòt moun ki pa konn Bondye, lè l wè sa, l ap di wi moun sa yo gen renmen tout bon vre. Moun sa yo se moun Bondye yo vre, paske yo gen tèt ansanm. Men jounen jodi a, nou pa jwenn sa. Nou jwenn bèl diskou, nou jwenn moun ki met chenn chita k ap ban nou yon levanjil, epoutan levanjil l ap ban nou an pa gen rasin. Lapè Bondye avèk ou. Gen moun k ap ba w levanjil, levanjil la pa gen rasin. Poukisa? Si w ap pale m de renmen, fò m wè renmen nan ou. Si w ap pale m de rezen, fò pye rezen an gen rezen ladan l. Si w ap pale m de zoranj, fò zoranj lan gen zoranj ladan l. Si w ap pale m de zaboka, fò zaboka gen zaboka ladan l. Si w ap pale m de mango, fò mango a gen mango ladan l. Lapè Bondye avèk ou. Si w ap pale m de kann, fò pye kann nan gen kann ladan l lè m bezwen pou m jwenn. Si w ap pale m de dlo, fò dlo a gen dlo pou m jwenn dlo. Si w ap pale m de lavi, fò m jwenn lavi nan lavi w. Lapè Bondye avè w. Men dèfwa nou resite powèm, nou pale fransè, nou pale anglè, epoutan Bondye pran tan l ap gade nou. Lapè Bondye avè w. Jezikri pran tan l ap gade nou. Ban m di w byen, moun ki gen renmen nan kè li, li pa tripotay. M dejenere nèt. Moun ki gen renmen nan kè l, li pa tripotay. Lè l wè yon frè fè yon bagay ki pa bon, olye ke l rele yon lòt li pale avèk li, li pito rele l, li pale avèk li. E si l wè l pale yon premye fwa, yon dezyèm fwa, li pa chanje, l al lapriyè pou li. Paske l konnen nan volonte pa l li p ap fè l. Se dyab ki pouse l fè l. Men moun ki pa gen renmen an, ata yon gaz ou fè, li rele yon lòt li di, m te chita bò entèl, entèl pouse yon gaz, gaz la sòti. Se moun ki te tripotay. Fè m santi w gen lavi nan ou. Alelouya. Fè m santi ke w se moun Bondye. Nou tout peche, nou tout koupab. Men pa pran peche lòt la mete sou lestomak ou. Peche pa w la, li moute yon wotè menm. menm esplike w pa ka esplike l. E poutan w kite pa w la anba kabann ou, w al bale kabann lòt la, ipokrit. Alelouya! Pa okipe pwoblèm moun, okipe pwoblèm pa w. Chache lanmou met nan kè w pou w sipòte moun. Chache lanmou met nan kè w pou w kapab ede moun avanse. Pa kokobe moun avèk bouch ou, men ede l avanse, ba l men, si w wè l tonbe, leve l. Paske lapawòl Bondye di, nou tout peche, nou tout koupab, nou tout vire do bay Kris. Men pa mete ke ou se fanm, ou se madan Jezi, ou se mouche Bondye. Pa bliye ke nou tout se sou tè a n ap viv. Ede m avanse, m ap ede w avanse. Pa pran pwoblèm mwen mete sou ou, men ale, ale ede avanse nan non Jezi. Lapè Bondye avè w. Dèfwa nou rankontre pwoblèm anndan legliz ke nou konnen. Mesye ki nan disko yo, m pa pale fò pou pa yo pa tande. Moun ki nan disko yo gen vibrasyon plis ke nou menm kretyen k ap lapriyè. Sa fè wont. Sa fè krim. Lè Bondye gade l wè jan eta nou ye, lè l lapriyè l fè konsa. Se pa paske l pa tande nou, men plis ke kè k ap lapriyè l pa disponib, li vire figi l, epi l ap tande w k ap pale, li tande w ap resite powèm, li tande w ap resite, alelouya, langaj laten, men l pa tande w, paske kè w pa disponib pou li vre. Lapè Bondye avèk ou. Men moun ki gen lanmou an, moun ki gen obeyisan an, moun kè l tou prè pou l sèvi a, Menm gwonde l gwonde, Bondye mete zòrèy li pou l tande kisa l vle di. Maten an m vin di w, mete kè w an pozisyon pou sèvi Bondye, pou sèvi moun, men pa retire kè w lakay Bondye pou pote l ba Satan. Paske si Satan jwenn kè w, li ka fè w tiye moun, li ka fè w fè tout kalite sòt de bagay ki pa nan volonte Bondye. Volonte Bondye se sèvi Bondye e sèvi pitit li k bò kote w la. Lapè Bondye avèk ou. Zanj Bondye k bò kote w la, se pou w respekte l, paske Bondye gen kont pou l rann. Li gen kont pou l rann bay Bondye, paske se pou sa Bondye mete l. E sa fè ke Labib pral sanksyone legliz Lawodise, paske legliz Lawodise tonbe nan tolerans. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk ou. Alelouya! Legliz Lawodise tonbe nan dezobeyisans. Olye ke l mennen pèp la devan letwòn, li lage pèp la nan idolatri. Legliz Lawodise met nan tèt li l ap sèvi Bondye. Epoutan depi lontan Bondye gentan vomi l deja. M vin di w maten an, bat pou Bondye pa vomi w. Bat pou se pou manje frèt ou ye lakay Bondye. Bat pou se pou manje, manje yo rechofe lakay Bondye w ye. Lè Bondye pase legliz la egzamen, moun ki li Labib, konbyen bagay Jezikri te jwenn lakay legliz la k pa t bon? Legliz avan m ap pale. Glwa a Jezi. Sa fè m santi nou pa li Labib. Se pou li Labib pou gen vi anndan w. Lè w li Labib ou konn lapawòl de Dye ou gen lavi. Dyab pa ka itilize w. Si Jezikri pa t konn lapawòl, lè Satan te vin sou li, te di, si w se pitit Bondye, bay wòch sa la pou l tounen pen. Li t ap obeyi a li. Lapè Bondye avè w. Lè w konn lapawòl de Dye, lè vwa sa t ap monte w konnen, paske w konekte anwo. Jezikri jwenn legliz la frèt. Li toutouni. Li avèg. Kisa ankò pastè? Li tyèd. Poze tèt ou kesyon èske ou pa tyèd lakay Bondye? Reflechi a ou menm. Èske ou pa tyèd lakay Bondye? Èske ou pa avèg? Èske ou pa toutouni lakay Bondye? Depi kè ranpli ògèy ou toutouni. Depi kèw ranpli tripotay ou ou avèg. Ou pap reponn. Depi kèw pa gen renmen ladann ou pòv. Paske lè w gen renmen ou gen charite. Lapawòl Bondye di. Si w pa gen renmen nan kè w, menm lè w te pale tout lang zanj yo pale sa pa sèvi w anyen. Se kòm yon klòch k ap sonnen k ap fè yon pakèt bri. Dèfwa nou vin legliz la nou woule, nou kòmanse kriye, nou gade pwoblèm ki anfas nou an, men nou pa gade sa k ap bay Bondye pwoblèm nan tou. Glwa a Jezi. Ou gade sa k anfas ou a, men ou pa gade sa k ap fè Bondye ple, k ap fè Bondye soufri a. Bondye ap soufri paske l voye Jezikri vin mouri pou ou. Lapè Bondye avè w. Bondye gen tristès nan kè l. Dlo ap kouri nan je Bondye lè l gade li menm kòm Bondye pou l kreye yon pèp pou pèp la viv nan dezobeyisan. Jezikri ap kriye dèske li te vin krisifye pou ou, li te vin sakrifye vi l pou ou. Yo kloure l sou kwa, yo maltrete l, yo krache nan figi l. E pou sa, lè l gade, l panse ke w ap swiv li, epi w kite l, w ap swiv lemonn. Ki manman, ki papa k ap gon pitit ki fin depanse kòb pou li, li voye l lekòl, epi lè l gade, lè l panse pitit la ap ba l yon bon rezilta, epi se yon move rezilta l ba l, l ap di, m regrèt m te fè pitit sa. Si ou menm lòm, ou konnen pou w di w regrèt dèske w fè yon pitit ki pa viv, ki pa mache sou lòd ou, e Bondye, kisa Bondye ap di? Lapè Bondye avèk ou, reponn mwen, kisa Bondye ap di li menm kòm Dye ki voye sèl pitit li a mouri pou ou? Si m ta tande vwa Bondye di l regrèt li te kreye m, dlo tristès sèlman ap fin touye m. Pou kote Bondye pran m. Pou kote Bondye pran m. M pa sot nan fanmiy kretyen. M vini nan vous tous la, Venez à moi vous tous. Lapè Bondye avè w. M vini nan Venez à moi vous tous la. M pa pèp Izrayèl. Men atravè Jezikri, pa lagras Jezikri, m se pèp Izrayèl an espri.